Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa e ki kote w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman w kapab voye yon dokiman ale pa email, paske anpil de fwa ou konn ap fonksyone swa nan yon travay ou di mwens nan yon lekòl. Epi tou yo mande w dokiman, men yo di w se pa email pou voye l, paske yo pa bay WhatsApp. E yo toujou mande w dokiman pi fasil pa email, sitou pou biwo yo. Ou konnen se defwa l pa bay prive pa moun nan, se biwo a ki jis gen yon email, epi tou li ba ou l, li di w men email sa, voye dokiman sou li, epi tou n ap fè w repons. Ebyen gen anpil moun ki pa konnen kòman pou fè sa, e konsa tou gen ki konnen, men sa pa evidan ke mwen fè l, paske se pa tout moun ki konnen. Avan mwen rantre nan videyo a, m ap pwofite salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl mwen an e ki toujou banm love la, ki gade videyo m yo, ki kòmante, ki toujou like videyo m yo. Mwen di nou anpil, anpil mèsi. E m ale rapidman nan videyo a pou m montre nou kòman pou nou voye dokiman ale pa email. W ap antre nan bwat email telefòn ou an. Men ni, sa se email mwen an. M antre ladan. Lè w antre konsa, w ap wè anba la gen yon sin plis, anba nèt, gen yon ti won. W ap klike ladan. Premye email la, se deja email telefòn pa w la, li tou monte sou li. E kote ki make pou, si telefòn ou an an espanyòl, an fransè, kote ki make pou an, oubyen si li an espanyòl, l ap make para, w ap mete email pa moun nan. M ap ekri email pa moun nan. Pa egzanp, m pran email sa, li gentan monte. Kote ki make asunto a, se la w ap mete objektif e dokiman sa w ap voye ale a. Ou konprann? Se la w ap di men poukisa, men kisa w fè, men poukisa w voye dokiman. Ou konprann? Se la w gen dwa mete. Pa egzanp, si se yon demann m ap fè, m gen dwa ekri, m gen dwa ekri demann tèl bagay, m pa konnen sa w bezwen. Pa egzanp, m gen dwa bezwen, m gen dwa di moun nan ke w bezwen yon lèt, ou bezwen lòt bagay. Epi w di moun nan, men poukisa w ekri. E sa w mete la. Kòm m pa gen okenn ide de sa m pral di a la, se jis pou m montre nou. M gentan ban nou egzanp kisa nou kapab mete la. Epi tou prale anlè a la, w ap klike la. Epi tou l ap ba w de achiv. Ou prale nan sa ke dokiman nan ye a, men m ale nan premye a. M ap chwazi dokiman an, m ap voye a. Dokiman, dokiman, ok. Nou al anlè a, w al nan achiv, w al chache dokiman w voye a. M ta di dokiman sa m ap voye, egzanp sa se yon foto. Lè w fini, w ale nan ti pati ble sa la, ki anlè a, kot tou pre 3 ti pwen ki nan tèt telefòn ou an. W ap wè pati pa w la li an ble. Kote pou voye l ale a, l ap an ble. Kote pou pran dokiman, l ap an gri. Lè w ap pran dokiman, se nan ti bouton ki an gri a w ap pran. Ou prale, w ap klike. Epi l ap voye w nan achiv ou yo. Lè w rive nan achiv ou yo, w ap chwazi dokiman ke w ap voye bay moun nan. Apre sa, lè w fin chwazi dokiman, dokiman ap monte. Apre sa, pou w voye li ale, ou ale kote 3 ti pwen yo ye a, w ap gade, w ap wè yon bouton ki an ble, w ap klike sou li, epi tou dokiman nan ale. Men ni, m klike sou li. Toujou verifye anba telefòn ou an pou w wè èske li make anvwaye. Paske si email ou mete an li pa bon, apre l ap make ke li echwe, dokiman pa ale. Toujou verifye èske li make anvwaye. Se te videyo sa mwen te pote pou nou, li pa tèlman long, m espere ke l ap itil nou anpil. Pa bliye, lè w fin gade videyo a, kite yon kòmantè oubyen like videyo a. Si toutfwa tou gon bagay ke ou pa konprann, ou mèt di m sa nan yon kòmantè, m ap reponn ou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw, tchaw, tchaw.